Sa w t ap fè anndan la? Oh, m ap pale wi. Sa w t ap fè anndan an? Sa toujou enteresan. Kounya la, e kounya w bezwen pale avè m? Men kounya w soti la e sou diskisyon w vini. Alò pa vin, vin chita. Ki bò? Vin chita la. Ki bò m pral chita a? Cheri, ou toujou sou diskisyon ou menm? Gade yon nèg. Kòman w di m chita? Vin chita, vin chita, vin chita. M ap fè yon ti chita. M te byen bezwen ke m te fè yon ti pale avè w. Vin pale non, m ap koute w, Kòman w ye la? Ou manje manje ak tante? Ou pa manje? Non. Oh, poukisa ou pa manje la? M poko. Kounya la, mwen wè se sèlman avèk zanmi w pran pa, ou pa ret sou mwen. Malgre tout. Isi, m ap lave vè zo, ou vini w ap bat w ap. Gade, mwen panse gen moun k ap vin antre w la. M lave yon pakèt vè zo. Jerry! Oh, sa k gen la? Ou gon pwoblèm? Poukisa tout pale sa? Mwen ti bab ki gen pwoblèm avèk li. Li gen pwoblèm? Sa k gen? Ti bab menm. Se sa k gen la? Li pa vle travay madanm. Li pa vle travay. Sa w gen w ap di? Bon, sa w gen w ap di? Ou pa vle travay? Gade bèl chemiz l achte ba ou. Epi malgre sa ou pa e gras a Jerry wi. E pou Men se pa rapò avèk JP. Si JP pa ta pa Polo pa ta pral achte rad pou JP kote kote moun t ap jwenn? Kote depi tan afè pa t achte pou ou? Depi tan wi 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 depi tan afè pa t achte pou ou. Matant. Non, di non, reponn mwen ak sa m di a. Depi tan afè pa t achte pou ou, se pa JP ki te vin la. Li potko menm tan. Li potko menm tan? Matant. Anben ok, w ap jwenn ankò. Matant, mwen di. W ap bon m ap pale Polo, w ap jwenn ankò. JP fèk vin la pou m di nou gentan men JP pa vin. JP, M pa gade, m p ap tande w. Ou pès twòp. Pès. Kounye la vin pran moun sot nan lari, vin la vin bat moun la. Kounye la menm m ap lave vèso a pa p menm vin ede m lave vèso a non. M fin lave tout vèso nèt e se kounye a l ap di m ou te ede m. Men kounye a men matant mwen, men matant mwen se mwen l kont. Wi mwen kont wi, mwen kap pase mizè la ansanm avèw depi tann dat wi. Lapli, solèy, map lave vèso m mal achte pou yo. Kounya se mwen yo kont, se lavi sa vre humm. Lavi a konplike. Kounya m fin, depi maten wi, m nan vèso yo, m prèske fin lave tout. Yon ti chemiz tonton m achte pou mwen, m tande li, m gen nonm ki rele JP a, m tande JP, se li ki fè l achte chemiz la ban mwen. Bon depi vin avèk 2 po mouda li gou non vye bòt nan pye l, on vye maro tou chire, l te gen kòb pou l t achte chemiz ban mwen. Kounya la mwen wè se sèlman m pa konnen si se zanmi k ap ba ou kèk konsèy oubyen fè tèt ou sèlman toutan se rete nan telefòn pale avèk zanmi. Bon kounya w sot deyò la mwen mande w si w manje. Mwen mande w sa w t ap fè anndan w pa reponn mwen men kounya se pale w vin pale anpil. Bon ou menm ou gen pwoblèm a tèt a pwòp tèt ou. Fò m pale avè w. Paske Men e pa konsa nèg pale a madanm yo, e pa konsa madanm a mouche pale. Ou sipoze lè w gen yon bagay pou di m, ou sipoze fè m nou kouche sou kabann nou ap pase men sou pou nou pale. E pa annik rive w annik ajite konsa, li pa sipoze konsa. Kòman m pral pale avè w la? Kijan m pral pale avè w? Toutan se yon diskisyon, se yon diskisyon. Nou youn pa kapab konprann lòt. Kounye a w di pou m pale avè w ankò. Imajine w, imajine w kounye a la, mwen plis rete kwè ke ou pa renmen m ankò. Paske pou jan m wè kòmsi ou vle viv ansanm avèk mwen, m pa kapab di w si se zanmi k ap plen tèt ou oubyen dimwens. Alò, kòm m te prèske fini, m ap fini. Debrouye. Pa pwoblèm ke non malere. Depi w malere, m ap pase mizè avèk matant mwen lontan. Depi ti 4 4 an ansanm avè yo. Kounya la oh m tande. Oh m tande ankò la oh. Se JP, JP, JP. M gèt wi JP. M pa tounen ankò. Bon bagay pèdi la, w ap wè si JP kèk bon moun li te ye. Se fè, e tout moun yo pa fè bon moun. Moun sa pale mizè avè m lontan. Ti graten manje a pa janm pa ban m non. An mwen la kounye a JP pral bay li. JP pral bay graten manje. Tout rès manje JP pral bay. Paske m gentan wè pa pou mwen. Bon e matant m kou ta renmen m se li ka fè manje. Bon men e li ki kòt mwen la. Bon si tonton m si tonton m ki wè m se grangou kap touye m. Bon tonton m pa ki la la. Sa pou tonton m al travay. rete kote. An kite l. Kounye a la, nou la depi lè mwen depi lè la. Se pa pou sa w la. Nenpòt li te vin fè isi a la pou ou. Ou pa respekte tout moun ou menm. An, tonton m. Kè m fè m mal pou ou. Gade wè lè m panse avè w je m plen dlo. Ok, non. Pa fè mal. Bonjou. Sa bon mesye sa k ap monte tansyon m la. Sa k pase nou? Ale non, ale. Demaske w ap mare min ou sou mesye a. Oh oh. Men pitit wouch Bondye. Nèg sa ap fè tansyon m monte isi a. Oh oh. M sot rete la talè a, pitit m tande yon sèl bougonnen anndan la. Moum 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 moum. Lè m tande, m tande m ap fout ou kout kastwòl. Lè m parèt kiyès? JP. Li pral bay kout kastwòl la, l ap lave vèso epi JP al ede l. Kounye a li, kounye a li, ou konnen se nèg ki regadan li ye. Li pa dakò. Li pa dakò. Li pa dakò, wi. Li lè konprann manje yo, si li ede li. Li pa dakò JP ede l. JP pa la pou sa. Men se sa m di JP, se sa m di l, wi, se sa m di JP, m di l pa okipe, chita chita l. Èske l oblije ap okipe, kòman ti, m bliye non li. Ti bab, ti bab. Epi depi w wè ti bab pa vle w ede l, pa fòse l. M di l sa, m di l sa. Pase nèg sa, bon semèn pase a pitit lè kòman mesye Jimmy te vin la. Mesye sa, se yon sèl maledve avèk li la. M wont, mwen menm, se ou k kenbe l isi a. Se ou k kenbe l isit la. Mwen m wont, franchman chak fwa yon moun vin la konsa l ap fè pil maledve sa yo, m santi m wont. M santi m wont mwen menm. E nan konpasyon pou li konsa k fè l ap, yon jou l ap, se kòlèg ou l ap pran isi a. Men sèl sou mwen pap ka rive cheri. Sèl sou mwen pap ka rive. Avan lè m antre la, premye sa l gade nan mwen e bòt. Wi, oh, oh, se konsa l ye wi pitit. Bon, li nèk vini, li, bon, pandan mesye ap eksplike mwen kòman l te wè w nan lari a. Kounya, kounya l gentan parèt la, l gentan di mesye a wi si l pa t konnen, m pa konnen yon moun nan l te di ki mouri, oh se pou bouch, bagay l ap fwe, pawòl l ap fwe, kòman bouch l ap fwe nan afè moun, wi, sa vle di, oh, li ka tiye mesye a. Ou wè kòman l pran sou kont li pitit? Èske w wè kòman l pran sou kont li? L ap menase mesye a kareman wi. L ap antrave w isit la mwen menm. Mwen m chwazi ede l paske ou konnen se la m ye, la m ap Pitit, pou si l vle, ok. E gade, epi silvouplè men mès li, men li, men li. Depi w wè moun ap pale se le moman l te bezwen. Sa l ye, bezwen l bezwen koute sa moun ap di wi. Anba bouch moun li bezwen rete pou l ka kontwole konvèsasyon moun. E silvouplè, m pa bezwen pale. Depi sou pantalon sa se tankou se pantalon fanm. Oh ou pa ba li ba li non. Lap pran kay la nan menw m diw sa. Ou mèt pa veye kòw pou wè si li pap mete nou deyò nan kay la li pran. Li maledve twòp pou mwen mwen menm. M pa dakò moun maledve konsa non mwen. Ok map pale avèl m pral pale ak ti bab. Kòm ou deja trete mwen an kochon, Men, le jou ke mwen ta rankontre avèk ou, avèk zanmi, nan lari oubyen nan kay lan, w ap di m plis ke sa w te di m nan. Imajine w, depi lè ke mwen ansanm avèk ou, m te toujou di w, mwen menm avè zanmi, m pa ba ou sa. M pa ba w zanmi. Imajine w, m prèske livre w tout sa mwen genyen. Se menm jan ou prale itilize de zanmi k ap toujou ba w move ide, epi ki pou plen tèt ou, ki pou fè w fè yon ta de bagay ki pa menm bon pou nou de an. E sitou, mwen ansanm avèk ou, nou deja pran yon liy la deja ki pa bon pou nou. Mwen menm, sèl sa m kapab di w, mwen renmen w anpil. M renmen w anpil, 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 anpil. Gade kòman mwen chwazi livre w tout sa m genyen. Men si w vle. Renmen an e pa enterè l ye senpleman non. Si w vle pran yon liy kòmsi pou w pa ret avè m, De tout fason, tout efò m gentan fè yo, m pa gen pwoblèm, m ap reziye m avèk tout, se lavi. Ou konprann? Paske w ap gade yon fi kounya k ap viv, yo pa plis baze sou kòmsi lè yon moun renmen, yo pa wè de sa yo. Men mwen menm sèl sa m kapab di w, depi w vle pran yon liy, m pa gen fòse m ap fòse w plis ke sa, paske m fè twòp. Ou konprann? M fè twòp. M pa wè poukisa. Ou sèlman rete w ap reyaji yon fason pou nou ta pou nou te kapab chèche prazon ki te sa. Ou konprann? Lè yon moun renmen moun, ban m ba w ti, ban m ba w ti konsèy sa cheri. Lè yon moun renmen w, moun pa fòseman mete diri nan kay lan, mete vyann, mete tout bagay, epi w bay fi a lajan pou di ke w renmen l. Fi a bezwen lanmou tou. E li bezwen prezans mari l tou. E pa senpleman chita al travay, epi pou w di ke w lage madanm ou la, w p ap sòti ansanm avèk li. Fò meyè sòti avèk madanm ou. Fè madanm ou ti sipriz. Se sa k ap fè kè fi a kontan. Sa vle di, ou, jan w pale la, e kòmsi m pa ba w lanmou. Ou pa konn sa yo, cheri, ou pa konnen yo. Ou pa konnen yo. Ou poko gen laj pou sa. M poko gen laj pou sa? Non, ou poko kapab. Ebyen, lè m a gen laj pou sa, w a di m. Men de tout fason, m rete kwè ke mwen ansanm avèk ou, mwen ansanm avèk ou se len ak lòt li ye. Si toutfwa, mwen menm, mwen ta manke yon ti bagay de lanmou, mwen kwè ke ou te kapab ede m. Ou konprann? Jan w gwo a, lè m pale avè w, e pa vle w vle pouse mwen. Nou pa t konsa oparavan. Se kounya w di m li, pa vre? E pa vle w vle pouse mwen, lè m ap pale ansanm avèk ou, sa w fè? E pa bouskile w bouskile mwen? De tout fason, mwen wè ki liy ou vle pran avè m. De tout fason, mwen wè ki liy ou vle pran avè m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Chak jou, se pale anpil, lè se pa yon moun ou te jwenn nan lari a, ou te make, te pale avè w, kounya, men kounya w vin pran dyalòg zanmi. Chak jou se pale anpil. Mwen, m ale, m antre nan chanm mwen, paske mwen m p ap ka rete, m p ap ka rete Ou wè m janm antre avèk zanmi, m pa di w mwen menm m pa gen zanmi isit. Ou pa gen zanmi, M pa gen zanmi non. Kon w jwenn w ap gen, w ap gen, w ap gen ankò. Si m te gen zanmi ou t ap wè l wi. Kot zanmi w te genyen an? Ou gentan kraze kite sa avè li? Mwen menm zanmi. Brezil moun konn gen zanmi. Kòm ou menm w ap prèske chèche lè w ap mache nan lari a e kòmsi m te kapab di w se chèche w ap chèche. W ap chèche zanmi toupatou. Chèche zanmi toupatou. Si l bon pou ou w a wè l. Non, m bezwen moun pou m pale, pou m Si l bon pou ou w a wè l. Gen zanmi se mete y ap mete w devan. Kou yo fin mete w devan, yo mete w devan epi yo menm yo kanpe dèyè w epi y ap gade. Y ap gade mach. M bezwen moun pou m pale, m retire strès mwen. Antouka, ou te jwenn mwen lage la, m ap kite w la, m ale. W ap kite m? Oh, m oblije kite w la paske chak jou se w pale anpil, konnen m pa pale anpil ansanm avèk ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ale. Ou mèt pale avèk moun nan, ou mèt pale avèk moun nan maten, midi, swa, li pa ka konprann. Imajine w, m prèske bay fanm nan tout sa m posede. Tout sa m posede, li pa kapab konprann mwen. Bon, kisa yon fanm menm menm bezwen nan lavi pou l rann li erez? Se lavi. Se lavi. De tout fason, m p ap di anyen ankò. M p ap di l anyen. Si l vle kite m, degaje. Sa tande, tande pitit. M pa pou kite l. Ou pa wè sa l fè la. Ou pa wè li manke Si l vle pitit, li la se yon bagay la li ta vle, ou ede l, ok. Men pa okipe l. Ou wè li, jan w wè la la, li gate sanm. E vre wi, li gentan fè m nève la. Ou wè prezans, ou wè, bon, mwen te fè w wè prezans Polo la, l rale bale pou l te fout yon kout bale. Pa okipe l. Misye se yon nèg ki dwòl li ye. Depi lè m te premye vini an, m te remake sa nan misye. Men antouka. Si l dwòl. Ou wè jan w wè m nan la, m renmen moun, men depi w twò frekan, m pa nan sèk ou mwen menm. M pa nan sèk ou. M wè sa. Non, se yon bon moun. Ou wè ou menm, m pa konnen si pi devan w ap gate. Men m gentan wè tanperaman w ka ale ansanm avèk mwen. Paske mwen menm m pa renmen moun ki twò anlè, twò anlè. Men sa menm, yon moman l te gentan prèske vin antre anndan de pye w la la pou l pase bale la. Se konsa l ye isi a. Men m pa konn kisa, mwen pa, franchman, sèlman li itil Sa gen dwa tou se kote l soti a andeyò e Ayiti ki fè l nan eta sa. Pitit o. E konsa. E konsa wi. Pral pase kay misye men m pa rele l non. M pa konn si m ap jwenn li. Mwen vle di m kòman l ye. Misou! Sè Bea! Oh, m pase sou chans wi, m pa konn si w la non. E pase m ap pase m di m pa kapab pase wè w wi. Kòman w ye madanm? Ou konnen depi m nan zòn nan fò m pase wè w. Nou fon ti chita sou galeri a madanm. Ebyen nou fon ti kanpe sou galeri a chalè a tèlman rèd. Chita bò Non, mèsi chérie. Ou konnen depi m nan zòn nan, m pa trè lwen, men ou konnen depi m nan zòn nan. Fò m pase konn kòman nou ye. M toujou pa ka antre anndan nèg sa la, e se moun la. Li vini tèlman ansyen nan tèt ou la, ou pran dife. Ou konnen m pa rele w non. Ou wè m pa rele w, m ap pase. Ou pa rele m vre non, madanm mwen sezi vizit la wi. Depi m nan zòn nan, m di m ap pase. M di m pa ka pa pase wè w. Konn kòman bagay yo ye. Kòman nou ye kounye a la? Kòman sòti, kòman bagay yo ye? A madanm. Nou la. Pou nan zòn nan ou pa di m e sipriz ou ban mwen. Monchè, m ap pase. M pa di w m ap pase vre non. Men ou konnen depi m nan zòn nan m ap pase. Fò m tcheke w pou m konn kòman w ye. M pase sou aza, m pa konn si m t ap jwenn ou. Bon, kot sa w pote pou mwen an? Ou konnen, sa m pote pou w achte. Ou ta pase achte yon bagay pou mwen nan makèt la? M poko fè l, m poko pran lari non. Se ale m pral soti. Se sòti w ap sòti? Bon non, kòman nou ye? Kòman w ap viv la? Wi, madanm, depi w pale m de bagay sa, ou fè tèt mwen fè m mal. Ou fè tèt mwen fè m mal, depi w pale m de relasyon sa, tèt mwen fè m mal wi. Kòman sa cheri? Pale m non. Bon, m ap viv nan yon relasyon pa gen dyalòg. M p ap viv byen. Se ke m pa gen kè kontan nan relasyon, m toujou di w sa. Mwen ansanm avèk mesye an, ou konnen kòman bagay yo ye deja. Li pa byen viv. Se lajan li konnen, se travay li li konnen, li pa konnen si pou l mennen madanm li fè ti sòti, li pa konnen pou l fè dyalòg ansanm ak madanm li. Tou senpleman li brit. Cheri, m se zanmi w, m se w granmoun, m p ap janm ka dakò avè w. Afè pa kapab la, tout bagay relasyon baze sou fò gen dyalòg. Yon relasyon se sou dyalòg li baze. Si pa gen dyalòg cheri, ou pa gen relasyon. Fò nou chita pou nou dyaloge. M di w sa deja. Misye se yon kretyen li ye. Fò w konn kijan pou w abòde l. Fò w konn kijan pou w atire l pou nou fè yon dyalòg. Se fi w ye. Ba l ti charm. Rale l, mennen l vini, fè l dous pou w ka chita avè l pou nou pale. Paske li se yon kretyen li ye, fò l tande w. Li kapab tande w. Bagay yo pa ka rete konsa. Kòman m ap bay mari m cham? Ti bab, m pa pran pakèt mizè. Rezon ou paske m gen pou m pale. M ap fonksyone nan kay la, l pa bon. Afè m pa pran pakèt mizè nan kay la tonton. Paske madanm mwen di m, JP, ase pou lave vèsò w ap fè, w ap goumen avè l. Ou pa sipoze fè konsa. Yo bay JP plis bagay nan kay la pase mwen ki la nan kay la depi. Tonton depi piti m la, depi ti kat kat m la ansanm avè w tonton. Si l ap ede w, gen avantay l ap ede w. Ou pa sipoze bezwen goumen avè l paske ede l ap ede w. Konprann? Fò w respekte l epi li menm pou l respekte w. Tonton, ban m di w, m te konn se la ou wè tout vèsè te la yo. Ou te wè vèsè yo. Mwen m fin lave tout vèsè yo pandan m rete, m wè m rete 3 chodyè sèlman lè li vle pou l ede m. Tout vèsè te la m lave tout nèt wi. Men nan moman an si l pa t prezan, si l pa t prezan. Ki wòl li te ye? Pa t la li te ap mache, l ap mache, l ap mache m pa konnen. Li te pran yon vin achte bèl rad ba li. Li te vin la yon gwo vye tenis nan pye li, la yon vye chemiz chire sou li, w achte bèl rad ba li, humm, kounye a li vin pran pòz bwòdè sou mwen. Mwen, se yon sèl ti rad w achte ban mwen, li menm w achte yon pakèt rad ba li menm. Tande Ti M gentan wè nou plis renmen pase m, m te gentan wè sa. E pa sa, m renmen nou tout. E pa yo wè. M renmen nou tout. E si m pa t renmen w, jan w ap vin fonksyone nan kay la, m t ap gentan mete w deyò. M gentan wè sa. Nou renmen pase m. Bon w achte tout rad sa pou li mwen, yon sèl ti grenn w achte ban mwen. Yon sèl ti chemiz nan w achte ban mwen. M ap achte pou w tou. M ap achte pou w tou. Ok? Poze w respekte JP. San ke mari m pa sou bò mwen. Se sou travay li ye, se sou lajan li ye, se afè bidjè l l ap regle. Vrèman vre moun nan ban m tout sa m bezwen. Vrèman vre li mete non m sou tout sa l genyen. Men èske m santi m byen nan relasyon an? Lajan pa fè bonè. Se erez pou m erez nan relasyon. Se byen pou m santi m byen, pou m santi m ap viv. M konprann tout sa w di kòkòt. M konprann sa yo. Men fò w konnen se fi w ye, ou gon jan pou jere misye. Ou gon jan pou pale avè l. Ou gon jan pou antre nan li, pou fè l santi ke ou renmen l, pou fè l santi ke ba l tout atansyon w pou nou dyaloge, pou nou chita, pou nou dyaloge. Kounye a kote misye? M te di konsa fò m pase la. Pou m jwenn li, pou m jwenn nou toulède, pou m fè yon ti dyalòg avè l. Li ka anndan l ap regle twe li, anndan li e l ap regle twe li. Pito yon moun ou renmen ansanm avèk yon moun ki pa gen lajan, ou erez, ou ap manje yon diri blanch, ke ou gen yon moun ki gen lajan ou p ap viv byen nan relasyon. Ok? Chak jou ou di m sa, mwen tande w, mwen eseye tande w paske w se zanmi m. Men pa pou di w ke m te ka asepte pase tout tribilasyon sa m ap pase a kòkòt. M dakò avè w. Paske lajan pa fè bonè. M dakò, m dakò, m pran sa. Mesye anndan, l ap regle tel. Kòm ou mande pou li, li anndan. M ta renmen wè l. L ap regle tel. Fè ti dyalòg avè l tou. Pou konn kisa k nan tèt li, kisa l genyen. Gon ti jèn madanm konsa l pa ka viv avè l byen. Epi konnen l pa konnen lè m sot nan lari a m ka jwenn nenpòt nèg pran m wi. Epi chèche m ap chèche ti gason m pa wè l wi. M t ap renmen avè l cheri. Kwè l p ap tande m anndan. Se antant pou mete a mari w, nou dyaloge epi tout bagay ap ok. E vre. M pa la fè ti gason, ki ti gason? Ou marye a moun nan deja. E li k nan panse m cheri. Si l te la la, kòm ou di l la, m ta fè yon ti dyalòg avè li. Wi pou JP respekte w pou nou ka viv byen nan kay la ok. Ou tande m? Wi tonton. M espere ke ou tande sa m di a. Pa gen pwoblèm tonton paske mwen menm se konsa mwen menm m gentan wè m ap pase mizè. Ou tande? Epi m fin pale wi. Misye te sot nan lari l t ap pase mizè kounye a la e mwen ki la pran mizè misye. Tande sa m di w la JP. Ti bab. Tande sa m di w. Ok? Wi ok tonton pa gen pwoblèm m ap fin fè ti rès travay la. Ok. Dakò. Mwen pa di mizè ap fè m pase nan kay la non mwen. Matant mwen pa vle wè m epi m te di li menm ki fèk vin nan kay la li bay plis fòs pase m. Ok m pa gen pwoblèm. M ap fè, m kontan m ap fè misye. Bon ben, pran egzanp ti gason m te jwenn nan lari an. Si w wè jan l lonje bous lan bay mari m. E ou wè pou ta wè, li saj. Moun sa ta sanble l ka gon lanmou nan kè li. Li ta sanble l son bon timoun. Sa w panse? Ki afè ti gason sa w ap pale la? Ben e zanmi m pou ye. M son madan marye sèt, men e zanmi m pou ye, se pou mwen pou ye. Ou pa ka pou mari m. Oh cheri. Bonjou, bonswa. Non pa m se Misou. Mwen patisipe nan feyton ki rele Lavi pa di w lan, sou paj Ti Bab MVS Production. Antre sou paj lan, like, abòne, pataje, kòmante. Epi, pa bliye m renmen nou anpil. Epi, baww!